Mechanste pa mouri, Mechanste nan bato a, yo poko livre yo. Bòn nouvèl pou Mechanste ansanm avèk tout fanatik li yo. Se jan ke nou tande l nan entwo videyo an, Chasse konfime nouvèl lan ke Mechanste pa mouri, Mechanste an vi, e sesi Mechanste ta twouve l sou lanmè ki mennen Etazini an, an sòtan pa Bahamas. Antouka, koze yo anpil m pral pèmèt ke n tande Chasse talè konsa, paske Chasse bay tout detay pa rapò ansanm avèk sa ke li menm li jwenn kòm enfòmasyon, li di ke li gen plizyè gran touryan nan peyi Bahamas ke li kontakte ki se zanmi l, ki konfime l ke Mechanste la, e sa ki fè ke moun pa tande Mechanste se paske yo pran telefòn li. Antouka, m pral pèmèt ke n tande Chasse ki bay tout detay sou koze Mechanste an. Antouka, medam, mesye, jan ke nou konnen l deja, Mechanste li gen anviwon 15 jou depi ke li pòte disparu pandan ke li ta jwe Bahamas 18 me pase an, pandan epi li te genyen yon zanmi, e byen ke Morvan te konfime se yon frè moun ki t ap òganize pwogram nan ki te envite Mechanste pou ke li te fè l vwayaje, paske li t ap òganize yon vwayaj nan moman an, li te di mesye l ka fè ke li rive Etazini san pwoblèm. Antouka, medam, mesye, koze yo anpil, m pral pèmèt ke nou tande atis lan, Chassy, ki bay tout detay sou koze sa. Men pou kounye an, mwen kwè ke si e sèlman si sa Chassy di yo se ta verite, e se t ap yon gwo souf ke nou t ap rale nan kominote ayisyèn nan, paske tout moun ap soufri avèk sa. Tout moun ap soufri de sa ki pase an. Fanmi, zanmi, anpil moun ki renmen Mechanste, e anpil moun ki pa t renmen l tou, oubyen ki te renmen l, ki pa t janm montre lanmou yo pou li, yo ap soufri nan moman an. Anpil moun ta renmen wè atis lan soti deyò nan moman ke nou ap pale a la. Nou pa konnen si egzakteman sa ke Chassy di yo se vre, men si ke nou ta teni kont de enfòmasyon ke Chassy bay yo, Mechanste bèl e byen vivan. Mwen menm pèsonèlman, mwen ta swete ke sa ke li di yo se verite, men n ap ret tann sa ki pral bay, paske atis lan konfime, Mechanste sou bato jiska mentenan. Li sou bato, paske gen prizon sou lanmè a, daprè sa Chassy di, se la ke yo kenbe atis lan ki fè ke li pa gen kontak ansanm avèk okenn moun deyò. M pral pèmèt ke n tande Chassy rete la, men jis avan ke m al kite n tande Chassy. Yè nan konvansyon repibliken an, prezidan, ansyen prezidan alò, Donald Trump fè gwo deklarasyon. Misye fè gwo deklarasyon, li anonse, e nenpòt jan sa ye l ap prezidan, e se lè li vin prezidan an, li pral remonte mi lan, li pral, anfèt, li pral fèmen fwontyè lan, epi li pral monte mi lan. Antouka, se yon move nouvèl pou anpil imigran ki ap viv Ozetazini, ki pako gon estati legal, ann ta di rezidans oubyen ki gon paspò nan men yo. Paske se vre gen tps, men tps lan li toujou gon dat dekspirasyon ki se 18 mwa. Antouka, nou pa konnen kisa k pral tonbe, men ou menm ki ap viv Ozetazini, si ke w gon bagay ou kapab fè ann atandan pou gade kòman ke w kapab ranje chita w, se fè l. Si w kapab fè yon lòt plan tou, se fè l. Paske w pa janm konnen, eleksyon se menm jan ansanm avèk yon match foutbòl. Balon an won. Tout ekip kapab genyen. Men se menm jan tou, nou pa janm konnen si prezidan, si ansyen prezidan Donald Trump, li pa repran pouvwa ankò. Sa vin fè ke li vin kreye yon sitiyasyon de panik nan mitan anpil imigran ayisyen, pa sèlman ayisyen, nou kapab pran kolonbyen, venezuelyen, e anpil lòt peyi ankò, se yon peyi ki genyen. Anfèt, se yon grand pwisans, li gen anpil peyi ki vin imigre, kote moun yo vin imigre ladan l. Antouka, medam, mesye, jan ke mwen di nou an, si ke nou gen yon bagay ke nou kapab fè pou nou sove po nou, oubyen nou kapab kòmanse ranje chita nou, se fè l paske w pa janm konnen. Mwen konprann, e se pa li menm ki prezidan kounye an, ou oblije viv moman prezan, men pandan ke w ap viv moman prezan, li ekstrèmeman enpòtan pou w panse ansanm avèk avni an. Antouka, m pral kite n tande Chassy ki t ap bay eksplikasyon sou koze Mechanste an, e tout enfòmasyon ke li jwenn ki fè ke li konfime, li menm, li konfime, menm jan m te wè Roudiman te live ansanm avè l, Roudiman tou li konfime ke Mechanste la. E pa bliye Roudiman se zanmi Mechanste, se kòlèg li, e nèg yo se de bon patnè. Li di li konfime ke Mechanste zanmi pa l lan la. Antouka, ann al tande ansanm avèk mwen Chassy. Bòn ekout tout moun. N ap tounen aprè nan fen videyo a. Ok, mwen menm, mwen ka di w straight up ke Mechanste an vi paske mwen gen de lòt moun, de zotorite mwen byen ansanm avèk yo Bahamas, mwen fè fouye pou mwen, yo di konsa, Mechanste, yo poko bay Mechanste nan prizon Bahamas. Yo poko, men sèlman kenbe bato a sou lanmè a, yo poko bay Mechanste nan okenn prizon, ni prizon Etazini, ni prizon Bahamas. Mechanste still nan men moun yo sou bato a. E, daprè sa m konnen, ankèt mwen genyen, Yo fè m konnen ke moun yo konn kenbe moun yo pou nenpòt on mwa sou lanmè a. E lè yo sou lanmè a, yo pa ka gen kontak ansanm avèk fanmi pwòch yo, se lè yo depòte yo kote y ap depòte yo a, se lè sa a nan prizon kote yo ye a, yo pral ba yo aksè avèk fanmi pwòch yo. Izi, ou menm ki Bahamas, n ap tande w, ou mèt pale. Exactly. E m ap salye tout moun ki sou live la la, espesyalman Sista Chassi. Nou menm isit la k ap viv nan Nassau Bahamas, so, nou pa janm wè sa nan ni yo afè de Mechanste mouri, sesi sela. Sa k ap di, gen rezo sosyo k ap di sa dat, fake enfòmasyon, so, e nou menm isi a, sista, enfòmasyon ki si e sèten, tout sa ap di sou rezo sosyo se fake news. Paske n ap viv nan yon gran peyi, ou menm tou, sa si w ap viv USA nan yon gran peyi, nenpòt ensidan k ta pase, y ap gentan lage l nan yon nivo ensèten e a 100 pou 100, whatever what sa k te ka rive a, tankou si te ka gen yon nofraj, yon bato te fè nofraj oubyen tou, yo kill whatever moun, rapid vit y ap ba li nan nivo. Konprann? Le pli souvan, konn gen bot ki ale, gad kot konn pran moun yo sou dlo, konn fè mwa, mwa e kèk, fanmi yo pa janm tande nouvèl yo, paske, kisa ki enpòtan? Yo pa ba w aksè a telefòn, si w ta la fè telefòn sou ou, lè gad kot pran w, y ap pran tout pyès. Pale fò, pale fò, Izi, pale fò. Yes sir. Si gad kot pran w sou dlo, ou mèt te gen telefòn nan men w, y ap pran tout pyès nèt, telefòn, tout bagay enpòtan nèt, y ap pran yo nan men w. Yo kenbe yo, sa se si. Yeah, yo kenbe yo. Pa bliye, lè gad kot la ap opere sou dlo an, e pa sèl Ayisyen yo pran, e pa sèl bot Haitian k ap soti Bahamas, gen plizyè lòt bot k ap soti nan lòt peyi tou. Lè yo vin pran nonm de moun, kantite moun sa yo, anvan yo pral fè depòtasyon, kòmsi yo pral, se pa chans pa w, se pa Ayisyen espesyalman yo pral vin depoze avan nan peyi w soti a. Ou wè si w di w pa soti Bahamas, se Ayiti w soti, y ap pral lage w nan kòt Okap, oubyen tou, gen lòt nasyon tou, yo ka, si se Pòtoprens, yo ka lage w Pòtoprens tou. Gen lòt nasyon tou ki gen Meksiken, gen lòt nasyon, gen lòt nasyon yo pral depoze avan. Le pli souvan, lè w nan men yo, ou konnen ou vyole lalwa, ou vyole lalwa. Depi w nan men yo, yo ka fè sa yo vle avè w, yo ka fè yon mwa, 2 mwa anba men yo la, sof ke y ap ba w manje, espesyalman. So, y ap ba w manje, y ap okipe w, men yo p ap ba w. Y ap okipe w paske w vyole lalwa. Se yon vwayaj ilegal ou fè, se yon vyòl, se yon vyòl, se lalwa w vyole la. Ok, daprè ou menm nan peyi Bahamas, nan news, kisa w tande de Mechanste an? News yo bay isi a, aktyèlman la, yo pa bay news fè konnen ke Mechanste mouri. Yo senpleman bay news ke gen yon rapè ayisyen, yon gwo rapè ayisyen ki te pran bot, ke yo poko gen nouvèl bot la, men y ap mande tout moun pou ka fè rechèch bay sa, y ap fè rechèch sou sa, men yo pa di afè de lanmò, yo pa di afè de die. You understand me? Men èske moun yo abitye konn kenbe sou lanmè a, tankou jan w wè yo kenbe bot pa Mechanste a, èske lè yo kenbe yo, oubyen si se nofraj bato a te fè, èske moun t ap konnen lè yo kenbe yo konsa, èske kijan sa ye pou ou menm, paske se la w ap viv, se Bahamas w ap viv, ou abitye viv jan de bagay sa yo, lè bato yo fè nofraj, lè bato yo pa fè nofraj, lè yo kenbe moun yo, Kijan, kisa ou ka di nou, kòmsi pou nou gen yon ti soulajman ke Mechanste an vi, paske ou se premye moun ki di Mechanste pa mouri, pa vre? Ok sista, m ap pale avè w. E, m gen yon kouzen m, yo rele Ocampo, so, misye te nan sitiyasyon sa tou. Men sitiyasyon l te ladann nan, se pa pou di w se yon sitiyasyon ki yon ti jan move. Li te gon patnè l ki te ale nan vwayaj. Ocampo gon patnè l ki te ale nan vwayaj tou, ki te fè mwa e kèk sou dlo. Yo pa t janm gen nouvèl yo, men aprè, yo te vin gad kot te retounen avè yo bak. Epi, yo di se Ayiti yo soti, patnè Ocampo a te di se Ayiti yo soti, epi y al lage Okap, y al lage patnè a Okap. Konprann, se si e sèten, depi ke ou nan men gad kot, fanmi ou pa bezwen dezespwa, ou pa bezwen di se mouri ou mouri. Ok, pale wi frè m. M ap tande w, m ap pale wi. So, sa pa vle di ke se mouri mouri. Men, rezo sosyo. Mechanste a. Easy. Gon lòt patnè la ki gen 2 moun nan menm bato Mechanste a, li nan yon lòt telefòn paske li pa vrèman konn kijan pou l monte sou TikTok la, se pa moun ki jwe TikTok. Kijan w ye frè m? Tout pèp la ap tande w, ou di w gen 2 moun nan menm bato sa. Ya, mwen gen 2 moun nan menm bato Mechanste a, men plis moun y ap chèche se Mechanste. Men bato a te gen plis ke 80 moun. Bato a te gen plis ke konbyen moun? Te gen plis ke 80 moun nan bato a. Plis ke 80 moun? Ya, ya. Yo di bato a rele Gomata Fun. Kote bato a rete eske nou ka tande misye byen? Bato a rele Gomata Fun Peace. Konsa yo di bato a rele. E la l te kanpe? Bato a, non bato a rele Oh, sa se non bato a. Ya. Ok. So, èske ou ka monte sou TikTok lan la pou ka pale di moun yo ki jan de moun pwòch ou ki te nan bato sa tou, nan menm bato sa? Mwen gen kouzen m, e tankou frè m li ye. E tankou frè m avèk yon lòt zanmi mwen. Mwen gen yon lòt zanmi mwen, e tankou nou leve ansanm, se frè, e tankou se frè nou. Epi ou gen yon lòt zanmi w ki nan menm bato sa? Ya, yo di. Ok, èske moun sa yo te konfime w ke yo te wè Mechanste anndan bato sa li menm? Bon, moun yo pa konfime m non, lòt moun ki te avèk yo, yo di yo te wè Mechanste nan bato a. Yo di yo te wè l? Ya. Ok, so yo te pale avèk lòt moun. Pa t gen kominikasyon avè yo, yo te pale avèk lòt moun. Ok, yo te pale a lòt moun, yo te di w yo wè e Mechanste nan atis la nan bato a, pa vre? Non, Mechanste, ya, Mechanste nan menm bato sa. Ok. Aprè sa, ou poko tande nouvèl moun pa w yo, ou poko tande. Ou di m konsa, Mechanste an vi, lè w di Mechanste an vi, mwen m gen espwa, m di, bon, si Mechanste nan prizon, moun mwen yo la tou. Ok, mwen menm, mwen ka di w straight up, ke Mechanste an vi, paske mwen gen de lòt moun, de zotorite mwen byen ansanm avèk yo Bahamas, mwen fè fouye pou mwen, yo di konsa, Mechanste, yo poko bay Mechanste nan prizon Bahamas. Yo poko, men yo, lè yo kenbe bato yo konsa, yo kenbe yo, si bato a te fè nofraj, yo t ap gentan konnen. Ok? Yo kenbe bato yo, yo konn pran on mwa avan yo livre moun yo, an moun ki nan bato yo. Ok? Se poutèt sa mwen vle di pèp la konsa, sispann kouri. Antouka, se jan ke n t ap tande an, se Shassy ki t ap bay eksplikasyon sou sa ke li menm li gen kòm enfòmasyon nan dosye Mechanste an. Jan ke m te di l nan entwo videyo an, mwen ta swete ke sa ke l di yo se verite, paske m pa kwè Shassy ta fou, m pa kwè l ta sou, pou ke li ta antre nan yon koze konsa san ke li pa konnen sa ke l t ap di an. Pa bliye Shassy, yè, li te fè yon pòs, epi swit ansanm avèk pòs ke li te fè an, li te live pou l te bay eksplikasyon sa yo. Men nou pa janm konnen vrèman kisa ki pase, kisa ki genyen, men jiska mentenan, se sa ki genyen kòm enfòmasyon. Nou kapab konfime nan bouch Shassy, men nou menm nou pa konnen ki kote ke li jwenn konfimasyon pa li yo, paske li menm li di li konfime, li gen antèn sou atis lan, li konn kote atis lan ye, atis lan li sou lanmè a, e sesi l ap tann yo deside kisa ke y ap fè avè l. Èske y ap kite yo rantre? Èske gad kot amerikèn pral Etazini ansanm avè l? Èske y ap retounen avè l Bahamas? Oubyen kisa ki ap fèt? Antouka, nou pa konnen. E nou ap kontinye ret kenbe nou enfòme ansanm avèk enfòmasyon yo, paske se yon dosye ke mwen menm mwen ap swiv de prè. Paske jan sa ye la, e se tout moun ki oblije pote kole. Menm jan ansanm avèk otorite bahameyèn yo, ki te soti nòt, ki te di, tout moun ki ta gen enfòmasyon sou atis lan, fè yo konnen. M pa konn si Shassy li menm, li deja kontakte yo pou l di ke li gen enfòmasyon sou yo, men yo menm, pa bò kote pa yo, nan peyi Bahamas, otorite yo, yo te soti nòt pou yo te fè konnen ke yo pa genyen ide de kote atis lan ye, men, si yon moun ta genyen yon eleman de enfòmasyon, yo ka pataje l ansanm avèk yo. Menm jan ansanm avèk Shassy ki gen enfòmasyon, paske Shassy li menm li di konsa li gen anpil gwo otorite ke li byen ansanm avè, ki ba l enfòmasyon yo, e se pa rapò ansanm avèk enfòmasyon sa yo ke li genyen, ki fè ke li vin fè live, li fè pòs, e li bay eksplikasyon ke li genyen. Mwen si ke Shassy deja kontakte otorite nan Bahamas oubyen gad kot amerikèn, paske gad kot amerikèn tou, yo menm yo sou dosye sa a. Pa bliye Luckson Sainvil te di ke li pale ansanm avèk yo plizyè fwa, yo te di ke yo gen ankèt k ap mennen pou yo fè limyè sou dosye a. Se si mwen kwè pandan wikenn nan nou ta sipoze konnen egzakteman kisa ki tonbe. Paske nan kominikasyon ke Luckson Sainvil te gen ansanm avèk ti mesye gad kot amerikèn yo, yo te di, y ap pran, y ap fè tout sa k depann de yo pou yo travay de konsè ansanm avèk otorite Bahamas pou yo gade kòman limyè kapab fèt. Jiska mentenan nou pa konn kisa k tonbe, èske se konfime sa Shassy di yo. E mwen menm, pèsonèlman, mwen kapab pale, m p ap pale san ke m pa di Shassy paske jan ke n t ap tande l lan se Shassy k t ap pale. Konprann? Se Chance ki t ap pale. Si gen yon bagay ki pa klè, e sa nou pa konnen l. Men nou pale an fonksyon de Shassy. Daprè Shassy, Mechans-T vivan. M ap toujou di l menm jan, m p ap janm oze di Mechans-T vivan. M ap toujou di daprè Shassy, Mechans-T vivan. E sesi mwen ta kontan, mwen ta swete ke se ta verite. Menm jan ansanm avèk tout moun. Menm jan avèk tout moun ki ap ret tann kisa sa pral pote. E sesi, si Mechans-T ta vivan, e m ta renmen ke, m sonje m te di sa yè, m ta renmen ke nou chanje fizi nou depol. Poukisa? Etazini pa paradi. Li pa paradi. Ou konprann? E m konprann, e si yon moun vle ale la, li gen posiblite pou l ale, ale. Paske Ayiti pa bon, Sendomeng pa bon, pa bliye Mechans-T t ap viv Sendomeng. Li klè pou yon moun al chèche lavi, si toutfwa l santi kote ke li an li pa an sekirite, si kote ke li an li santi ke li pa, konprann, li pa santi l alèz, li te kapab ale pi lwen pou al chèche lavi, pou ede tèt li, ede fanmi l, madanm, pitit, mwen klè, li, moun nan gen dwa sa. Men si ke w pako kapab tou, ou sipoze pran pasyans, e si w pa janm kapab tou, ou sipoze aksepte, paske se pa sèlman Etazini ki genyen. Jounen jodi an la, depi yon atis li pa ale Etazini, li pa atis. Depi yon moun, m pa menm di w atis, otomatikman ke yon moun li pako pile Ozetazini, yo pa konsidere l kòm yon moun. Se, w ap wè gen anpil moun Brezil, Chili, ki gon pakèt tan lòt bò, ki gen stabilite, ki gen machin, ki gen kay. Men w ap wè yo vann zafè yo pou yo rantre Ozetazini, paske tout moun fè konnen Etazini se la siksè a ye. Depi w pa rive Etazini, ou pa fè siksè. Poutan m ap gade, m ap swiv la de prè, majorite atis ayisyen, lè yo fin kite Ayiti, yo rive Etazini, se pa anyen serye yo regle. Yo pa regle anyen serye. Anfèt, yo fè Mechans-T konnen ke l pa atis, paske li pa janm ale Ozetazini. Poutan, m ap swiv la a, majorite atis ki kite Ayiti, lè yo rive Etazini, yo pa janm regle anyen serye. Ann pran pa egzanp, Bedjine avèk Kadilak, moun sa yo menm, ou wè yo rive, yo kontinye travay, yo kontinye pwodui, yo kontinye fè mizik, men gen yon bann lòt moun ki pa fè anyen. Ann pran yon atis ki te, m kapab di yon grand atis, m pap di ti atis. Paske pa konn gen ti atis. E sesi, misye li menm li te plase pami les grands artistes. Ann pran yon nèg tankou, tankou December. Lè misye te Ayiti, tanzantan ou te wè l te pwodui yon bagay, tanzantan ou wè li te lage yon bagay, men nan moman la, moun pa tande December ankò prèske. Anpil lòt ankò Bob Kayou ki te gentan anonse lè l rive Etazini se pa de bagay ki pral fèt, w ap wè lè Bob Kayou rive Ozetazini, li fè konnen ke li menm se lavi l vin chèche. Sa vle di, sa ke w panse Ayiti an, lè w rive lòt bò an, se pa sa ke l ye. Li pa paradi. Mwen kwè ke nou sipoze kòmanse poze ansanm avèk diskou sa yo. Paske jan de diskou sa yo, se yo menm ki fè anpil Ayisyen soti pou touye tèt yo. Depi Ayisyen pako ka pati, w ap wè, bon, sitou avèk moun Biden yo ki fèk rive la a, e yon moun ki te zanmi ansanm avèk yo, ki Ayiti nan moman an, moun sa yo soti pou yo fou. Yo soti pou yo fou. Poutan anpil ladan yo, se mizè yo al pase. Gen anpil moun vrèman ki pa t ap regle anyen Ayiti. Lè yo rive Ozetazini, menm si bagay lan difisil, men kanmenm, moun nan gen espwa manje. Gen anpil moun la ki te Ayiti ki pa t ap manje. Men gen anpil moun Ayiti tou, ki te gen machin, ki te gen kay, ki te gen bèl djòb, ki rive Ozetazini, se imilyasyon ke yo ap pran. So sa vle di, Mechans-T pa t gen okenn enterè pou mwen menm, pou ke li ta al fè jan de vwayaj sa yo. Sitou, Mechans-T se yon moun ki nan blacklist nan koze imigrasyon Ozetazini. So sa vle di se yon nèg mwen panse ke yo mete sou lis nwa, paske daprè Luckson Sainvil, Mechans-T te konfime 3 fwa nan pwogram Biden nan, men yo pa janm otorize l antre lè li fin fè CBP One nan. So sa vle di se yon moun ki sou sanksyon. Sa menm si Mechans-T te rive Ozetazini, li pwobab pou ke yo te depòte l, oubyen l pa t ap janm gen yon estati legal, li pa t ap gen kat travay, li pa t ap gen anyen. M panse ke si gen yon moun nan antouraj atis lan ki te okouran de bagay sa yo, yo te sipoze pale ansanm avè l. Paske nan moman la a, se bon avoka ke Mechans-T ta genyen nan peyi Etazini oubyen lòt kote ki pou ta eseye fè demach sa yo pou li, paske li se yon moun ki nan lis nwa pou koze imigrasyon nan peyi Etazini. Menm si Mechans-T ta rive, li te pran bato an, li te rive, li t ap toujou nan gran difikilte paske e ba yo se yon pwosesis ke yo ye. Lè w rive, fòk ou fè papye, fòk ou fè sesi, fòk ou fè sela, e otomatikman ke yo rekonèt ou nan, yo gen non, yo gen dosye w kòm yon moun. Pa bliye Mechans-T, se dosye pedofil ke li gen sou do l. So l ap bezwen bon avoka ki pou rektifye sa. Antouka, medam, mesye, koze yo konplike. E mwen kwè ke mwen ap kenbe nou enfòme de dosye sa. Mwen, chak update ke mwen jwenn, m ap pote l pou nou jan ke li ye an. M ap fè nou tande moun nan, moun ki di sa ke yo konnen an, ansanm avèk pwòp zòrèy nou n ap tande l. Mwen menm, mwen p ap vin la, mwen p ap vin fè nouvèl. men m ap vin bay nouvèl lan jan sa ye an. Jan ke m toujou di l, depi ke m gen enfòmasyon an, nou menm tou nou sipoze konnen l. Se te yon plezi, n ap kwaze nan lòt videyo.